Byenvini sou chanèl pa w la. KPB Info, konesans sou pawòl Bondye. Avèk ou jodi a, blòdè pa w Geraldson Fleurimond salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Menm jan anpil nan nou renmen di l, nan je Bondye, nou tout se menm, nan je Bondye, nou tout egal. Se pou sa l te voye sèl Pitit li Jezi, pou nou tout te kapab gen lavi ki pap janm fini an. Men, èske nan je lèzòm, nou tout egal? Nou pral fè yon ti deba sou sa toutolon de videyo a. N ap gade pou nou wè si n ap pran o nivo spòtif. W ap wè pandan 10 dènyè ane sa yo, nan mond foutbòl la sitou, gen 2 jwè, 2 gran foutbolè, ou pa ka pale de foutbòl pou pa pale de yo. E w ap wè, nan yon ekip, si yo ladan l, salè yo ap o nivo, ap pi elve ke tout lòt jwè yo. Rezon, se paske yo menm, nan je dirijan yo, yo genyen plis valè ke lòt yo. Se jis pou n kapab di w ke nan je lèzòm, nou tout pa genyen menm valè. Men, ki mwayen ou panse ki pi byen, ki pi alèz pou nou te kapab ogmante valè nou? Pa gen ni de ni twa chemen pou ogmante valè w, pou ogmante kapasite w. Se dan laprantisaj. Ou se yon mizisyen, pou kapab ogmante valè w, ou dwe repete anpil. Ou se yon foutbolè, pou kapab ogmante kapasite w, ogmante valè w, ou dwe antrene anpil. Nan tout domèn ke n ap evre, nou jèn, adilt, timoun k ap vini yo, pou kapab ogmante kapasite w, pou kapab ogmante valè w nan domèn nan, li mande anpil, anpil, anpil antrenman. Se te zanmi w Geraldson Fleurimond pou KPB Info, konesans sou pawòl.